bonswa. Deja byenveni nan nouvèl prezantasyon sa. E a note ke chanèl sa nou pale de kòman pou itilize telefòn ki nan men w lan pou fè lajan met nan pòch ou. E si mwen fè l, ou ka fè l tou. E nou pral reklame Crowd1 Reward ke konpayi a ba ou chak semèn. Tout manm Crowd1 yo, ou gen rekonpans sa chak semèn pou reklame l paske li vrèman enpòtan. Lè ou fè kòb nan Crowd1, tout rekonpans Crowd1 Reward sa yo, yo ede w anpil paske yo ba ou yo trimestriyèl, ya, pou ka fè plis lajan nan konpayi a. Kisa w fè? Lè nou pral reklame Crowd1 Reward la, sa ou wè k nan men la, se Crowd1 Reward li ye, e nou pral montre w li pi ba la ankò. Se Crowd1 Reward, tout sa yo, sa se Crowd1 Reward. Tout package ou achte, li gen yon nouvo, li gen yon kantite Crowd1 Reward ladan. Si package lan vann pi chè, pa egzanp titanium, ou jwenn plis Crowd1 Reward. Si se white tou, ou jwenn mwens Crowd1 Reward. Ok, men sa pa anyen, chak mèkredi ou peze yon bouton pou reklame l, sa pa anyen toujou. Nou prale reklame l la ansanm. N ap fè yon ti tounen pou n al reklame l avè l. Ok. Lè w rive sou back office ou a konsa, w ap desann, w ap desann. Ya, w ap wè la, li di w reklame rekonpans Crowd1. W ap klike sou li. L ap mache. Ok. La, wè, reklame les récompenses. Pa m nan an fransè. Wè, 2.50 rekonpans Crowd1. Ya. W ap reklike sou li ankò pou ka reklame l. Wè, l ap mache. Wè, depi l ba ou koulè sa, wè, ou reklame 2.50 Crowd1 Reward. Kounye a, nou pral gade konbe li ye. Konbe li ye. Paske l te mwens talè. Ok. Ya. Pou n al gade, n ap fè sa. Ok. Wè, m te gen 50 kounye a. Ok, sa se pou moun, pou lòt moun. Chanèl e back office sa li, li te 50. Kounye a li 55 Crowd1 Reward. Lòt mèkredi ankò pou reklame l menm bagay. Ok, se konsa, se pa yon bagay ki difisil. N ap di w babay e pou yon lòt pwochèn videyo. N ap mande w abòne e pataje pou lòt moun ka wè sa n ap fè nan chanèl sa. M garanti w ke ou p ap abòne pou granmèsi.